Mèsi. M byen tann dat misye pran fè la. Wo freo. Bon, depi tann dat m chita la m ap tann nou menm. Fè m fini wi menn. Oh! Sa w genyen? Ou menm ankò? Sa w genyen? Sa misye ye pou ou? Ou konn sa k pase cheri? Apati de jodi a, bliye nimewo telefòn mwen, pa rele m. Ou konn sa m di w? M ba l, m ba l, m ba l, m ba l. Se fini menn. Desann non, non, manje bon wi papa, mèsi. Tout bagay ok menn. Tout bagay ok menn. Fò m ale mwen. Kòman w ale a cheri? Sa genyen, sa k pase? Kòman sa w ale? Men sa w genyen? Sa vle di w p ap ret avè m? Kisa? Ou pa t gentan vle m a misye? Ou pa t gentan vle m avè l? Cheri, sa, woy Jezi, sa nou fè m la? Jezi, nan kisa m tonbe la Jezi? Oh Jezi, sa m pral fè? M pèdi ni sak ni. Jezi, ah. Yo, monchè, m pa gen mo menn pou m ta di w mèsi pou sa w fè mwen an. Ah monchè gran frè, w pa bezwen di m mèsi monchè, w pito konnen fò m fè sa pou ou. Pase menn monchè wè pou kote m te ye la menn, si m wè m ka kenbe la jounen jodi an menn. Kanmenm menn, manzè kontribye ladann men se ou menm ki fè premye pa wi menn. An pasan, kote w te jwenn gangan sa menn? Ah monchè, tande m tande y ap pale de li, m di bon kounye a mwen pa gon lòt bagay ki vin nan tèt mwen ke bon m fon kout pye ansanm avè w lakay li. Misye travay wi. Oh, Natou. Nika. Kòman w ye la, pitit? Mwen anfòm, chita non, pitit. Kòman w ye, pitit? A pa mwen m poze m, e ou menm? Mwen la, m poze m, m pa janm wè w menm. M la, pitit, m la. W ap fè sa k bon? Ki bon sa? Tèt chaje, pitit, m tèlman gen pwoblèm la, anfen. Pwoblèm, pwoblèm, tout ou menm, tout tan se ou menm, ou menm. Pwoblèm se pou ou sèlman l fèt ou menm nan? Baz, m tèlman gen pwoblèm la, pwoblèm mwen, m pa konnen kisa m ye, si se matematik m ye pwoblèm mwen. Misye travay wi. Oh, si misye pa t travay monchè. Bon mwen m di w konsa ke avè fi an vin dakò a tou men m epi ougan fè afè pa la avèk nan sa tou paske men fi an men pa t ap kouri dakò vit konsa men. M renmen sa menn, m renmen sa. Ay sa, sa se yon bèl jès li ye, sa fè kè m kontan menn. Men monchè, m renmen sa menn, m di w mèsi anpil menn pou sa w fè pou mwen an. Pil. E ou k pral konn kisa w ye? Ah ou konnen Zazou te malad. Zazou te malad, kounya m tande l t al ka ougan, ougan te di l konsa, fòk li fè sèks avè m pou l geri. Kounya la, avan yè frè l la mennen l lakay la. Ou konnen m te renmen l, m just fè l. Epi pandan l ap sòti, men may menm ki rankontre avè l k ap sòti anndan pitit. Tonbe pale, toulède ale, lòt la di, youn, toulède di yo kite m, kounya m pèdi ni may ni zam, m pa konn sa pou m fè pitit, m tèlman Ou seryez? Wi pitit, m serye, baz. Se, talè, bon m di w, tankou ou menm menm, on mal yo fè w oubyen? M pa konnen, pitit, Zazou, Zazou bare l. Se sa, oh! Pwoblèm mwen anpil. Pitit, kò w grav. Pwoblèm mwen anpil. M di w pa byen di m mèsi paske w se frè m. Yeah. Men frè m, konsèy m ap ba ou man. Paske pa rapò m wè kote w sòti, ou vin ye, kijan w vin ye jounen jodi an la menn, mèt di apre Bondye nan syèl la se ak ougan se tifi an. Wè nan tande sa baz. Nan mond sa w ap viv kounya, se pa tout fi k ap fè sa pou w pandan l gen mari pou l chwazi fè sèks ansanm avè w. M konprann sa w di a monchè. Men konsèy m ap ba ou, tounen a fi a. Hein, sa yo fè menm? Oh, toulède ale, toulède di yo pap ka ret avè m ankò, yo kite m. Toulède ale, toulède pap ka ret avè w, yo kite w. Oh, m pa gen anyen pou m fè, m reziye m pitit, m nan pwoblèm. Talè la ma tande w al pran ti frè Zazou a tou. E donk, e pa m renmen nou, gade sa m renmen. M pa janm pale yon bagay serye menm, pou sa m fè ti frè Zazou a m pral pran l nan. Bon, bon, kenbe m vin esplike w pwoblèm mwen pou ban m yon konsèy, men kounya me trip w ap trip sou mwen. Trip m ap trip sou ou, men ou pa bon tou non, ma chérie. Ah, pitit, si w ka ban m yon konsèy, ban m yon konsèy. Talè, ok, nan de nèg sa yo, kiyès ou pi renmen menm? Ah? May, ok, m plis renmen May. Enben ban m di w sa pou fè pitit. E pa konsèy ou bezwen? Wi, m konnen w bon pou sa, ban m konsèy. Gade, ti rad ki pi kout la, sa w konnen ki fè w pi byen an. Pran l, mete l sou ou. M pa konnen si se kay May ou prale, m pa konnen. Epi tou, pale avè l, epi tou nan relasyon kisa ki enpòtan pou ou menm? Yon sa w wè w anvi di m bòdè. E sa? Sa vle di, tande, mal chaje bagay pou di m, e sa w wè m anvi di m. Se jis ke li kouche a patnè a, li fè sesi, li fè sela, ou vle m tounen a fanm sa? Pa fè m tenten konsa, monchè. Ou wè sa w di a la? Li gen anpil definisyon. E sa w vle di? Paske l kouche a patnè a, li pa gen dwa pou l tounen ansanm avè w. Men pa bliye, pa bliye, kouche ou sot kouche l ke ou kanpe la jounen jodi a, li ansanm a patnè a, ou kouche l osi. Menm lè l te mennaj ou deyò, ou kouche l. E sa w t ap di menm? Bon, e sa m te kapab di? Baz, m pa gen nil dwa pou m ta tounen a manzè. E si m ta tounen avè l, monchè, m ta fè tèt mwen anpil mal. E sa k nan tèt ou? E wè, tande byen, ou se ti frè m, m vle w konprann. Men, pandan ke ou t ap fè tèt ou mal la tou, ou pa konprann li menm, pandan l gen mennaj, li chwazi kouche ansanm avè w la, ke l fè tèt li mal tou? Li pa fè tèt li mal monchè, se jis yon moman m pase a moun nan menn. Yon moman konsa w wè l? Wi, se yon moman li ye monchè, a monchè, pa bay konsa monchè. E ti frè m. Dyalòg. Epi, pran l mete l sou sa k fè w pi byen an pitit, pran l rele l, pale avè l epi tou met fre l nan fouk ou, karese l bagay sa yo, epi tou, si l pa ba, si m pa konnen si l pa. Bon, banm tou. Menm si w lajan pèdi wi, m pa konnen. Bon, wi, madanm, ok cheri, m pa rete non, mèsi pou konsèy la, m ap fè sa w di m yo, nenpòt sa k tonbe, m ap fè w konnen. Ale non. Dakò cheri. Mèsi. Chaje. Ou wè si w pa t frè m, ou konn sa m te kapab di w? M t ap di w lè w gen yon lòt mennaj, m t ap ba w bon m kouche avè l tou wè kijan sa ye. Sa w di an menn? Mwen di w konsa ke si w pa t frè m, lè w vin gen yon lòt mennaj, m t ap di w prete l pou wè si l pa t. Ou konnen w soumoun anpil? Ou wè tenten sa baz. Ou wè sa? Nèg kraze m baz. Ou wè si w pa t frè m m t ap tire w wi frè. Epi w gen respè mwen antanke frè w tande menn. Bon pa tire m. Tire m ou fini non. Engra. Kèt mesye, ay nan bay ti vakabon konsèy mesye, misye rale zam sou mwen pou ta tire m mesye. Gad do ti vòlè a k prale non mesye. Bon sa map fè? Fòm siveye misye byen nan kay la paske m bay kou li kè di gade konya men li gen zam. Konn sa map fè mesye. Fè figi tifi a mesye ka vin pran pòz li. Epi tou l rizyèz, li odasyèz. Bon tifi sa menm menm nan vant on manman l sòti. Gad manzè gate sanm wi menn. Oh l te renmen a Zazou, Zazou vin bare l. Talè, talè ti zo, zo figi di ti frè Zazou a m pral tande l t avè l tou non. Humm. Randevou a patnè a mesye. Depi kilè l mete m kanpe la, l pa janm ka vini. Sa m pa renmen avèk ayisyen an, men pa janm respekte lè men. Pa janm respekte lè. Ayisyen an pwoblèm men. Bonswa, man. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, wi. Sa regle menm? Mwen la, m poze. W ap fè sa k bon? Non, ki bon sa? Ki mirak? Mwen pa janm wè w menm. Mwen la, kote m ta pral la, m toujou la. Kote m? Wi, m pa ka al kote w pa etone. Bon, pa fòseman ou pa ka al kote m non, men al kote m konsènan de kisa? Paske m te bezwen w, m ta pral kote w. A bon? M panse ou tou jwenn mwen la. M panse ou ka di m sa w t ap di m nan. Se nan de sa k te pase a, m te vin kote w la pou m te pale avè w de sa. Vrèman? Wi. Sa w ta anvi di m de sa menm? Bon, m te vin mande w eskiz pou sa k te pase a, paske m konnen sa k te pase a pa t fè w byen. M santi m pa t fè w bon bagay. M te tou vin mande w eskiz, m pa konn si w ap dakò. Ou vin mande m eskiz atravè tout sa k te pase yo? Wi, m panse w ka padone m, m pa wè sa yon pwoblèm si w padone m. Poukisa padone? Ou ka konprann e sa k te rive a, Bondye fè m panse se ou ki te fè l, so ou konn kòman ou te fè l, epitou ou vle pou m padone w. Wi, m panse w ka padone m, m pa wè sa, si w padone m sa, sa pwoblèm non, m ta renmen tounen nan vi w ankò. Ou konnen san ou m pa santi m byen cheri, m just ta renmen tounen nan vi w ankò, sa w panse? Shit, gadon kaka, misye ankò. Dènye fwa l ap fè sa.